Nan jounen jodi a, ou chwazi pran menm foto sa ou mete kòm background, ou fè 1 è de tan sou yon videyo ap pale, anyen ou pap di, kot videyo poste non, kot foto poste non. Yon pakèt bagay ki te pase deja ou chita ou fè moun yo kwè nan sa wap di an tèlman wap esplike. Mwen deja MVP m pa konnen, tande m tande yap pale de bagay ki rele gwoup MVP a. Sèl gwoup ki sou telefòn mwen gwoup. Ah M leve maten an la sou entènèt lan sou m on sèl vakam sou e foto Widiana pibliye, videyo Widiana pibliye. M pa vin fè live lan pou m vin pran pòz rizèz mwen non. M vin fè live lan pou m montre nou kòman nou Kòman nou menm moun entènèt nou mechan. Maten an m wè yon moun voye yon link ban mwen, so lè m antre sou link lan, m tonbe sou paj sou paj Doudoune. M pa m pat konn moun ki te Doudoune nan paske m pa konn siveye afè moun yo. M tonbe sou paj Doudoune, so sa se sa se detwi moun li rele. Ou pran yon foto ki te ki te pibliye deja depi sa gen nenpòt prèske 1 an depi telefòn mari m te pèdi. nan tounaj lakay mwen. Telefòn Jean Lanois te pèdi. Jean Lanois pa yon moun ki renmen mete kòd sou telefòn li. Moun ki te pran telefòn nan se pwòp moun nan sen nou ankò. Moun nan pran yon pakèt foto m te genyen sou telefòn mari m. Li pran yo, li voye yo nan gwoup, li pibliye yo. Epi pandan gen pil zen sou nèt lan jounen jodi a, ou chwazi pran menm foto sa ou mete kòm background, ou fè 1 è de tan sou yon videyo ap pale. Anyen ou pap di. Kot videyo poste non, kot foto poste non. Yon pakèt bagay ki te pase deja ou chita ou fè moun yo kwè nan sa wap di an tèlman wap esplike. Bon deja MVP m pa konnen tande m tande yap pale de bagay ki rele gwoup MVP a. Sèl gwoup ki sou telefòn mwen gwoup feyton map jwe avèk gwoup staff timoun mwen yo. M pa sou okenn gwoup, m pa sou okenn gwoup k ap fè bagay tenten sou telefòn mwen. Pou valè gwoup telefòn mwen genyen, telefòn mwen satire. M pa ka mete gwoup tenten sou telefòn mwen. Ou pran menm foto sa yo, doudoun, doudoun, ou jenn fouye. Ou jenn fouye doudoun, ou pran menm vye foto sa yo ki te pibliye deja. Avèk telefòn jan ki te pèdi, ou vin releve zye sou entènèt la avè l ankò. Doudoune, ou jenn fouye, ou jenn fouye, e ou konnen sa w fè an, ou konn sa w fè an. Ou chita w ap di moun yo Widiana t al nan krèy. Alò m se yon moun, m se yon moun fòl, menm si m ta nan madivin, menm si m ta al nan krèy pou m ta kite yon moun pran telefòn li pou l ap filme yon krèy pandan Widiana la, non nou pa serye. Ou pran yon vye foto, yon foto ki te la deja. Bagay sa te pran lari deja, foto sa yo te pibliye deja. Wi m konsyan, men sou telefòn mari m yo te jwenn yo. Nou te pale de sa, m te pale sou sa deja. Ou moute rezo, ou pran menm foto toutouni sa yo doudoun. Ou mete kòm background ou doudoun. Ou pibliye yo, ou di moun yo ke Widiana nan krèy. E kont mwen ansanm avèk Milova tou pa rive jiske la. So mwen menm ansanm avèk Milova gen kont frekan nou ansanm. Ou wè sa w fè an? Doudoun. Doudoun, sa w fè an? E rezo a nou mande m nou ka panse e YouTube k ap fè m viv non. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. N ap chache sa lontan m ap bay n rezo a. M ap ba w entènèt la tande. Bon dezole pou tout moun kap jwe nan feyton yo map kanpe map kontinye yn fan demonyak dezole fanatik mwen yo dezole map kontinye feyton an wè m te fè tounaj yè men mon. Gwo bout nouvèl atis. Foto! Men mon foto m fè nan tounaj lan. Nou konnen bagay lan son bagay mistik li ye. Men mon foto m fè nan tounaj lan. On foto kote manmi Mona ap fè on sèn. M fè on foto m mete sou Instagram m di feyton an pap kraze paske yè m tap fè tounaj. So ou pran video an dim Widiana al touye Milova sesi sela ou pran ti foto ou fè video paw sou li. Rezo a nou tap mande map ban nou rezo a yes dezole fanatik mwen yo yap chèche sa lontan epa youtube kap fèm viv cheri kòb une femme démoniaque la menm peye m poko ka peye atis yo nan une femme démoniaque paske kòb la m poko janm ka jwenn li kòb la poko janm disponib so epa youtube kap fèm viv m ban nou rezo a dezole fanatik yo so. Pou yn fèm de moun ya kon bèl feyton li. Yo fè Kalezo pa kontinye ekri feyton an ankò. Yo di Kalezo a di a pwòp bouch li menm pwòp moun ki nan staff la. Pwòp moun kap jwe nan feyton an ap ekri l pou yo di l kraze pwojè a nan men Widiana. Ebyen e pa Kalezo kraze pwojè a nan men Widiana m ba nou m ba nou rezo a. M ba nou rezo a. M kanpe yn fèm de moun ya dezole guys dezole dezole fanatik fidèl mwen yo. Moun ki te renmen yn fèm demonyak yo dezole so m kanpe feyton an tout moun tap jwe nan feyton yo m dezole kòm nou potko peyem nou mèt kenbe kòm m te tout pati m te jwe yo m pa bezwen touche yo moun nap ranplasem nan feyton yo nou mèt peye yo kòb lan so sorry guys m pre m pre m bay rezo a so kòm kòm m gen m gen m gen kèk M gen kèk moun m siyen kontra avè yo pou m fè pou m fè spot pou yo, m ap still fè spot pou yo. M ban nou rezo a. E pa rezo a nou te bezwen, m ban nou rezo a. Doudoune, m fè w kado views m t ap jwenn yo tande, m fè w kado yo. So se sa w chwazi fè antanke yon jèn fi. So bagay sa yo te pase deja, bagay sa te manje kè m deja. Se pwòp moun nan se m. E pwòp moun nan se m. So. E dezole moun kap relem nan m poko ka pran apèl nou an paske map fè yon live. Se lakay mwen moun nan te vini li te pran telefòn nan. Li pran telefòn nan jan pa yon moun ki renmen met kòd sou telefòn li. So mèsi Doudoune. Mèsi pou sa w fè an mèsi anpil. E rezo an tap mande m baw rezo a. M baw rezon an cheri. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou sa w fè an paske w konn sa w fè an, w konn poukisa w fè l. Epi w te ka denigre m. M pa bay rezon an pou pèsonn. M pa bay rezon an pou pèsonn, pou moun ki kòmanse ap pale tenten yo, m pa bay rezon an pou pèsonn. Men Doudoune mèsi. So, m ap moutre nou e pa lajan YouTube k ap fè m viv non. E pa lajan YouTube k ap fè m viv cheri. Si e te lajan YouTube ki t ap fè m viv ebyen m t ap mouri. M t ap mouri si e lajan. Gwo bout nouvèl atis.